Sa se twazyèm pati nan seri videyo ke nou t ap prezante sou lang E sound. Sa vle di, kòman pou pwononse la lettre E kòm yon I, egzakteman jan l ye nan alfabè a. Si w potko gade de premye videyo yo, sa se premye a. Sa se dezyèm lan. Al gade yo sou paj mwen an pou w ka wè diferan fason m te bay. Nou te bay 7 deja e nou pral kòmanse avèk uityèm fason an. Let's get started! Number 8. In Greek names, we pronounce the letter E as E in Greek words. That means words that come from the ancient Greek language. Nou pwononse lèt E a kòm yon I nan kèlke mo grèk. Sa vle di de mo ki soti nan ansyen lang grèk la. For example, Hercules. Hercules, you know, Hercule. Achilles. Achilles. Achille. Moun ki konn literati, nou konnen Andromaque. Kòman nou t ap di sa? Andromache. And also, we pronounce long E in plural of Greek words like. Nou pwononse long E a nan de pliryèl de kèlke mo grèk tankou. Pa egzanp, si n ta gen mo sa sengilye, ki se oasis, oasis, the plural is oases, oases. Crisis, crisis, sa se sengilye, pliryèl la se crises, crises. Sa se kriz. Thesis, Thesis, sa se sengilye. O pliryèl, you say theses. Theses. Number 9. We also make a long E sound in some special words that end in E, especially words borrowed from other languages. Nou fè yon long E tou nan kèlke mo ki tèmine pa E, nan kèlke mo espesyal ki tèmine pa E, espesyalman de mo ke yo anprente nan lòt lang, sètadi ke yo prete nan lòt lang. For example, you have karate, karaoke, karaoke, machete, machete, machèt. Alò, de premye yo soti nan Japanese, epi machete li soti nan espanyòl. And you have recipe. Donk, si n ta wè yon moun di recipe, n ap di l non se recipe, recipe. Ok? Thank you everybody for watching. It's been a pleasure to present you this pronunciation lesson. Please, bay yon like, epi fè ti kòmantè avèk mo yo pou nou di kòman w santi sa k ap fèt la. Èske w aprann? And n ap ba w randevou pou pwochen videyo a, kote nou pral rezime tout long E sound pou ou.